Lè Teriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bibi. Mwen di. Teriel Telus, anndan vant foumi an pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Ouvè kò w. Lè Teriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bibi. Mwen di fòk peyi a gen kouran 24 sou 24 nan 16 mwa. M kanpe dèyè l. Filtax se zafè konfyans ak eksperyans. Pa lage koze taks ou nan men nenpòt ki moun. Trete enfòmasyon sansib se pa jwèt timoun. Apre François Bell, nèg asirans lan, fin ede anpil moun kalifye pou genyen bon jan asirans, kounye a se moman pou nou kite Abel jere taks nou san strès ni rèl kay makorèl. Nan bon kondisyon, an tout diskresyon, san li pa kase ponyèt, Abel di w rete tèt frèt. Fil taks ou bèl, François Bell p ap kite w nan pwoblèm ak IRS. Sezon taks lan rive, san ezite, kèlkeswa kote w ye Ozetazini, rele François Bell kounye a, 321 324 98 07. 321 324 98 07. Pou bon pri ak bon sèvis. Fil taks ou bèl, san pete fyèl, François Bell jere taks ou an pwofesyonèl. Bay taks ou zèl, fè rèv ou reyèl. Alo Abel, ou fè m bèl. Zanmi nou, fanmi nou k ap viv pa bò lakay, nou menm Ayisyen, nou rele yo zantray. Ayisyen nan dyaspora a k ap viv toupatou sou latè, menm si se nan tray, nou toujou bat pou n voye kichòy lakay. Mache pa nou plis transfè di, sa pa chay. W ap viv Etazini, Brezil, Kanada, Chili, Lafrans, elatriye, ke l se manje kri oubyen manje kuit, sèvis tretè tankou plato manje, gato, bwason pou nenpòt ki fèt w ap òganize, kèlkeswa kote an, an gwo ou an detay, pa di way! Yon sèvis rapid ak tout livrezon, lage sa nan de pla men mache pa nou plis transfè. Se garanti satisfaksyon. Zanmi pa m, ou menm k ap viv nan dyaspora, rele 24 sou 24, voye yon SMS, yon mesaj WhatsApp, ou ka peye pa Zelle, Cash App, PayPal, debit ou credit card. Rele kounya! Mache pa nou plis transfè, +1 336 865 69 92, +1 786 516 63 77. Jodi a, voye kichòy pou zantray k ap viv lakay, pou nou pa gen tray. Mache pa nou plis transfè, se zafè pa w. Ou se dyaspora, ou toujou vle yon ti souri rive sou vizaj yon pwòch ou Ayiti ou an Repiblik Dominikèn nan fè yon transfè k ap tou mete l an fèt, ou vle sa fèt pi rapid posib san w pa bezwen al nan yon biwo transfè, anpil fwa pa gen tan pou sa, men sa pou fè. Just telechaje app Sendwave sou telefòn ou. Swiv enstriksyon yo epi depoze lajan transfè w la, nan 30 minit moun nan ap ka pikòp sa w voye pou li a. Ou tande jan l rele? Sendwave, SENDWAVE. Sendwave se pi bon aplikasyon transfè lajan ki ede w voye lajan ale sou telefòn ou kote w ka ye nan mond lan. Sendwave ba w opòtinite tou pou voye lajan, lajan ke w ka ap retire non sèlman sou MonCash men nan Unitransfer. E pi gwo avantaj Sendwave bay, premye moun ki fè transfè sou app Sendwave la ki itilize kòd Ayiti Cheri ap jwenn 10 dola ajoute sou transfè a. Sa vle di, si w voye 40 dola, moun nan ap jwenn 50 dola. Ak aplikasyon Sendwave kounye a, telefòn ou se biwo transfè w. Vin fè afè w la. Yon ti transfè sou Sendwave se lò pou Ayisyen. E alò? Ah bon dakò! Ha! Shabazz! Bondye beni. Antre nan kay la mwen wè tout timoun boude. Rele mesye a pou m mande l kisa k pase. Li di m s on videyo timoun yo t ap gade. Yo wè yon chen konsa e yo anvi kage. Men li papa! Pou timoun yo ret an sante m rekòmande w. Spòtif atlèt pou yo chanpyon pa negosye. Li bon pou lasante, kage l pou amize w. Nan tout boutik makèt pa ezite mande. Tout timoun yo stand up pou yo mande shake up. Li met may yo wake up. Ti manman shake up kage. Machel manman game nan di w. Tout moun bwè shake up. Université Soleil d'Haïti, USH, elle est le mur qui protège, mais elle est aussi le pont qui laisse traverser quand c'est nécessaire. Là où l'université joue bien son rôle, la diversité n'est jamais un obstacle. USH, Université Soleil d'Haïti, pour la transmission du savoir qui transforme ou qui réforme. Université Soleil d'Haïti, pour partir avec votre licence en 4 ans, pour les sciences juridiques et politiques, les sciences économiques et administratives, les sciences de l'éducation ou votre diplôme en 2 ans dans les spécialités suivantes : gestion des affaires, comptabilité, gestion des institutions financières, marketing, gestion des PME, microfinance, technique d'agronomie. Vacation matin, médian et soir. Université Soleil d'Haïti, formons des cadres pour l'avenir. 13, rue O, zone église Sacré-Cœur, Turgeau. Téléphone 28 15 88 88. USH, obligation de stage professionnel pour les finissants et recherche d'emploi pour les diplômés. Université Soleil. Vakabon sa l ye la, li te pral bay nouvèl la. Vakabon pral gen pwoblèm si TT bay nouvèl la. Vakabon pral nan kache, TT pral bay nouvèl la. Vakabon pral nan kou,. TT pral bay nouvèl la. Vakabon pral gen pwoblèm si TT bay nouvèl la. Vakabon pral nan kache, TT pral bay nouvèl la. Vakabon pral nan kouri, TT pral bay nouvèl la. Vakabon pral gen pwoblèm si TT bay nouvèl la. Vakabon pral nan kache. Lage manmèl la, ban m TT, lage manmèl la. Lage manmèl la, ban m TT, lage manmèl la. Lage manmèl la, ban m TT, lage manmèl la. Lage manmèl la, ban m TT, lage manmèl la. Lage manmèl la, ban m TT. Nasyon an bezwen TT, lage manmèl la, ban m TT. Pèp la bezwen TT, lage manmèl la, ban m TT. Malere bezwen TT, lage manmèl la, ban m TT. Nasyon an bezwen TT, lage manmèl la, ban m TT. Pèp la bezwen TT, lage manmèl la, ban m TT. Nasyon an bezwen TT, lage manmèl la, ban m TT. Al simetyè envesti Okap. Ban m TT, nasyon an bezwen TT, yon sèl TT a, se li ki defansè nou, yon sèl TT a, se li ki defansè nou, yon sèl TT a, se li ki defansè nou. Fon lage manmèl la, ban m TT, nasyon an bezwen TT, lage manmèl la, ban m TT la. Son nom fait trembler. Theriel Thelus. Son nom fait trembler. Theriel Thelus. Son nom fait trembler ceux et celles, surtout mal intentionnés. Son nom sur la grande toile attrape et dénonce sur les ondes comme sur le web. Tour à tour, plaisant, charmant, irritant, percutant, à ne pas se tromper. C'est absolument TT. Liberté. TT sur toutes les lèvres, sur tous les terrains, dans les tiroirs comme dans les couloirs obscurs de la société haïtienne. Son auditoire le respecte, fait confiance à son professionnalisme et admire son dévouement. Ti Koze ak TT de 6 à 8 PM sur le 90.7 Radio Émancipation FM. Anndan trip foumi an, pa gen limit pou TT. TT pa m nan, nan tout djòl, malgre djòk. Nou fenk kare ak TT. TT pa m nan se en dous en cho nan jwèt tout ti vis pa bò isit. Yon sèl TT pou tout on pèp. TT pa janm twò lou pou mèt. Souple, ban m TT m non. Ti Koze ak TT, randevou pa w lan, randevou pa l lan, randevou pa m nan. Kè vakabon fè pipip. Kè vakabon fè pipip. Oh, vagabòn tou, wi. Anndan trip foumi an, pa gen limit pou TT. Ak Ti Koze ak TT, koze an chanje. Pa gen si w te ou ta ta non, kounya nan TT, depi w te, li ka twò ta. Objektivite, se zafè pa TT, san fòs kote. Si w ap mal TT, ou mèt kwè m, TT ap detente w. TT pral bay nouvèl la, vakabon pral nan kouri, TT pral bay nouvèl la. Vakabon pral gen pwoblèm si TT bay nouvèl la. Vakabon pral nan kache, TT pral bay nouvèl la. Vakabon pral nan kouri, TT pral bay nouvèl la. Theriel Thelus, anndan vant foumi an pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè, Theriel. Ou fè kò w. Lè Theriel pale, vagabon pè. Kè vagabon fè bibi. Theriel Thelus, anndan vant foumi an pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè, Theriel. Ou fè kò w. Lè Theriel pale, vagabon pè. Kè vagabon fè bibi. Branche emisyon Ti Koze ak TT sou Trip Foumi Info, sou paj YouTube ak Facebook Theriel Thelus ak sou radyo Emancipation FM 90.7. Ti Koze ak TT ap remèsye radyo sila yo ki pèmèt Ti Koze ak TT rive pi lwen. Radio Exantus FM 93.7 Petit-Goâve, Radio Solide FM 91.9 Mirebalais, Centre, Radio Renaissance FM 106.9 Mirebalais, Radio Cadastre FM 94.9 Jean Rabel, Radio Son FM 101.9 Jean Rabel, Radio Love Ministry 99.1 Bombardopolis, Bas Nord-Ouest, Radio Expression FM 98.9 Port-de-Paix, Nord-Ouest, Radio Ti Koze 101.1 Ville de Port-de-Paix, Radio Skyway FM 96.7 Des Dunes, Radio Rossignol 107.2 Guyane française, Radio Rayon 98.3 Marchand. Jean-Dessalines. Gros Morne FM 106.7, Gros Morne, Lartibonit. Trans-Artibonite 94.9, Kafou Lavil, Lartibonit. Radio Émancipation FM 90.7, Port-au-Prince, Lwès. Radio Télé Simon International 88.3, Cayes, Sid. M Radio 100.3, Camp Perrin, Sid. Radio Bela FM 107.1, Belladère. Radio Idéal FM 91.1, Belladère. Radio Dor 90.3, Miragoâne, Nippes. Radio Différence 102.3, Sodo, Plateau Central. Télé Parisienne 94.7, Saint-Marc. Modèle FM, Spring Valley. Radio Créole, New York. San konte yon bann lòt radyo ki fè relè a ak nou. Yon lo, yon chay, yon pil mèsi nan non Ti Koze ak TT. Dadi se malè, yeah. Trip Foumi Enfo, Nerline Valcourt, nou pran kou, bèl lans. Tata Montana, nan met fatra sou tab. Gad sa ki rive. Nan met dechè sou tab. Enfekte a mikwòb. Nan met fatra sou tab. Gad sa ki rive. Nan met dechè sou tab. Enfekte a mikwòb. Li frajil, li frajil, li frajil. Yon timoun nou met jwe ak dife. Li danje, li danje, li danje. Lè w pran vòl, lè w met veye barik vantè. Nan met fatra sou tab. Gad sa ki rive. Nan met dechè sou tab. Enfekte a mikwòb. Nan met fatra sou tab. Gad sa ki rive. Nan met dechè sou tab. Enfekte a mikwòb. Mwen sezi wè diskou chat yo chanje. Lavi militan lari a toujou an danje. Pwès ti komèsan komisarya toujou fèmen. Lavi gran manjè machann peyi yo transfòme. Mwen sezi wè sa k pa t konn pati vwayaje. Touye l kou san fanmi aprè pou n te ka banbile. Tranzisyon de ripti pawòl moun k ap chèche manje. Malere ap tonbe anba bal pòt lekòl fèmen. Mwen sezi wè medya k ap pwomote chèf gang. Kidnape pwofesè, etidyan fakilte fèmen. Nou pèdi lespwa, sa k kenbe n s on ti rès lafwa. Se kidnapè sanwont nan tèt Leta k ap fè lalwa. Nan met fatra sou tab. Gad sa ki rive. Nan met dechè sou tab. Enfekte a mikwòb. Nan met fatra sou tab. Gad sa ki rive. Nan met dechè sou tab. Enfekte a mikwòb. Mwen sezi wè nèg yo manje w. Mwen sezi wè nèg yo sakrifye w. Mwen sezi wè dwòg pouvwa devye w. Mwen sezi wè mèt chat la manje chat la. Gen sa k pran bal ki domaje, gen sa k soti ki pa janm rantre, gen sa k pale lang yo vire, gen sa k. Ou tande sa ou menm, Samy X. Sa k pati ki touye ekzile. Wilner Telson. Lespri yo branche, kriminèl. Jean-Baptiste Jean Raymond, Guyane française connectée. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. C'est Gilles Love, èske w anfòm? Watson Joseph. Yo manje w, mwen sezi wè nèg yo sak. Marco Polo. Mwen sezi. Kòman w ye, papa? Pouvwa devye w, mwen sezi wè mèt chat la kraze. Gina Tertius. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Jimmy Jean-Louis. Jimmy Jean-Louis. Èske w anfòm? Tu es à bord. Eh bien, bienvenue. Ici, c'est votre émission Ti Koze ak Tete. Un grand merci à toute l'équipe de la radio Émancipation FM, le 90.7. Un grand merci à vous. Merci à vous de partager votre émission. Ici, c'est votre Tété. Tout différemment, pas autrement, tout simplement parce que c'est Tété tout simplement. Ok? Ok? Se nou li ye. Ou tande sa, Rosnadette, Dorival, John Will, èske w anfòm, Evely Joseph, Marc Ernest Augustave? Gade yon vye tete sa, mesye. Rachel Maricia Pierre. Et sur cette pierre, je salue Magda, èske w anfòm? Mag Mag. Sa k pase w la, Michael Fils? Brooklyn, New York, connecté. Gigi, reine des fleurs. Ou pa janm voye yon ti flè pou Tete. Tu es la reine des fleurs. Elsie Souffrant afè pa n toutan. Èske w anvo m? Flite sèvo yo. Lin wè tu pase, tu vas bien. Ti koze ak Lin. Jimmy Louis, merci à vous. M salye nou tout ki branche. Alò gen plizyè lòt estasyon ki pa nan spot sa. M swete ke n modifye l trè byento paske tanzantan gen radyo k ap vini tankou radyo ban m wè Renesans 106.9 ki nan Mirbalè, m kwè l la, gen radyo ban m wè ki radyo Prezans FM 106.5 nan Jeremi, radyo Prezans FM, gen radyo Entèkontinantal 98.3 ki nan Plezans di Nò. Donk si w ap koute m la, ou gen ti difikilte pou w pran nou paske ou pa gen bon entènèt, Volny Dieu Juste, donk jis konekte n sou nan Plezans di Nò, konekte n sou 98.3 radyo Entèkontinantal, paske se emisyon peyi a, tout kote konekte. Ou tande sa ou menm, Zaro FM 99, se Zoa wi, Zoa ou Zaro, Zaro, Zaro FM. 99.5 nan Plato Santral Mirbalè, epi genyen, ban m wè ki radyo, radyo Son FM 101.9, genyen radyo Eko Plis 95.7 ki nan Latibonit, epi genyen radyo Delta, s on gwo radyo nan Senmak 105.7, ke m salye tout lekip, mèsi a radyo Son FM nan Jan Rabèl, byen si, se nan Jan Rabèl, epi radyo Ideyal FM 91.1 nan Beladè. Mèsi a tout radyo ki fè relè ak nou e chapo a vou. Genyen plizyè lòt stasyon ki poko la ke n ap konekte ak yo, nou gen pou n mete yo sou spot Ti Koze ak TT. Wi, mèsi a vou. M salye nou tout, kèlkeswa kote n konekte. Ti Koze ak TT, swa sou paj Ti Koze, swa sou Trip Foumi Info, swa sou Facebook, YouTube, Ti Koze ak TT ou Trip Foumi, e menm lòt paj ki pran nou yo. Pa egzanp, m te wè yon zanmi k ap fè yon konparezon, bon, m di w gen lè tonbe sou fo TT. TT poko janm kòmanse yon emisyon la, a mwens ke 2000 moun, ok? Donk, atansyon, atansyon. Gon moun m wè t ap fè yon, swa labèl ki sa, sa m pa konnen. E Senè, ki sa w te wè labèl ki sa? Gen lè l al tonbe sou yon fo TT. Epi m wè li bay an konparezon 213 moun. Non, e pa TT li ye. Vrè TT a poko janm kòmanse yon emisyon isi a mwens ke 2000 moun, ok? Tande sa. Ok, Nerline Valcourt. Bonsoir à vous. Aprè midi a n gen anpil koze n pral pale wi la. Ou tande sa? Menm si w wè tit la prezante konsa, men n gen anpil lòt koze n pral pale. Gon deblozay ki pase nan Florida, n pral fè yon ti gade l rapidman. Paske lè m ap salye Miss Darline, Miss Esther etc. M ap salye Miss Mikey tou wi, Miss Mikey la tou wi. M ap salye yon pakèt lòt Miss ki la. Se moun k al lekòl, ki pase tan k etidye e ki gen diplôme yo ki rekoni pa leta. Gon pakèt fo diplôme k ap bay nan eta Florid, se yon bagay tèt chaje. Se pa de twa moun yo mare la kou krab. Bagay yo anpil. Nan bagay yo anpil, yo anpil. Nou pral gade sa toutalè. Suzelle Joseph. Lè n ap pale de Miss Emmanuela, se moun k al lekòl, k etidye, ki gen bon diplôme. Se pa fake. Gon rezo mafya k ap vann diplôme pou moun, pou enfimyè nan eta Florid. Se yon bagay tèt chaje. Antre 10 a 17 mil dola ameriken, y ap vann diplôme. San moun sa yo pa pase ankenn lekòl, yo pa etidye anyen, yo pa boukle etid yo. Se machann diplôme yo ye. Ou wè yon peyi difisil. E mond la difisil wi. Nèg Florida ou konprann raketè pase yo pa genyen. FBI nan mitan yo pa konnen. Ou wè men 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 peyi. E sa map di nou pa konprann nan. FBI vin lekòl la yo pa konprann. FBI ap etidye ap etidye avè yo. Ap gade bagay yo. Epi FBI kòmanse mete kòd nan kou yo. Ou konprann sa m di w? Genyen FBI ap etidye kèk tan. Gen lè FBI tcheke yo la yo kòmanse kolabore e sè le ka de Johanna Napoléon ki kolabore, ki kopere ak FBI, ak ajan fòs lòd yo. Ebyen le fè ke l kopere, sa vle di ke gon pakèt lòt moun ki nan rezo yo, li konnen, li bay, li bay. Ou konprann sa m di w? Donk anviwon 25 moun la anba kòd. E se yon gwo rezo ki la depi lontan k ap fonksyone. Sa di vann moun fo diplòm. Se yon peyi, se yon mond tèt chaje. Ou wè, Florida tèlman gen raketè, se yon bagay tèt chaje wi. Pa gen anyen ou bezwen. Ou wè menm jan w Ayiti devan DG imigrasyon an. Pa gen anyen ou bezwen Florida nèg pa ba ou l non. Rapid. 1 2 pap padap wi. Ou konprann sa m di w? Nèg Florida yo ap fache avè m jodi a men se yon verite. Ou tande sa ou menm? Li lè li tan pou n kale zye n pou n di n s on pèp tou. Menm jan lòt peyi gen dwa moun pou n defann pa nou. Revolisyon pa fèt pou kòb kenbe karaktè n. Ann fè l ak nanm avèk tout kè n pou n pa nan lapenn. Pa di w se Ayisyen pou sa k rive yo pa fè w mal. Ann met tèt nou ansanm pou n dechouke tout kanibal. Pandan. Evelyne Charmant Boudon, merci à Magdala Saint Louis Jeune, Gran Etwale, merci à vous. Mesye ban nou yon ti chans pou n viv. Tanpri, ti pèp nwa sa bouke kriye ye. Poukisa n vyole konsyans nou? Fwa sa n di ase, nou di ase, di ase. Kòman n santi lè n wè mas la ap soufri? Lavi a chè, pyès moun pa ka reziste. Inosan ap tonbe chak jou. Sa fè n di ase, nou di ase, di ase. Men kiyès k ap panse pou nou? Nou di ase, di ase. Men pouki yo detwi rèv nou? Nou di ase, di ase. Mèsi anpil, mèsi a tout zanmi yo ki konekte n kèlkeswa kote yo ye nan mond lan. Se emisyon pa yo a, Ti Koze ak TT. Dayè nou wè li se yon verite, n pa bezwen ap repete l chak jou. Se emisyon peyi a. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke pa gen ankenn distraksyon, mezenfòmasyon, mezentèpretasyon. Ou konprann sa m di w? Se emisyon pèp la, gade pou wè, gad YouTube la pou wè, gad Facebook la, epi w ap konprann. Donk, mèsi a vou. Nou salye tout radyo ki rete konsekan e ki kwè nan travay nou. Aprè midi an, nou pral fè yon ti pale ak yon ansyen polisye, n ap pale avè l pita, anviwon 7 è 15 konsa, paske lapolis ap travèse yon moman ekstrèmman difisil e konplike. Nou pral eseye gade sa. E answit, byen avan, nou gen pou n pale toutalè ak yon avoka nan Florida, Mèt Eddy Laguerre, ke n te pale avè l deja sou zafè pwogram Biden nan. Ebyen, yè swa, se tankou yon bonm ki tonbe sou tèt Ayisyen yo. Sitou sila yo ki te manifeste volonte, enterè pou te rantre Ozetazini nan kad pwogram sa a. Ebyen, sa k pral rive, se ke gen anviwon 20 eta, pami yo Florida menm. Bon, se sitou eta kote repibliken ap frape, ki ta sanble pa mache nan lide pwogram nan, ki kanpe pou fè obstak ak pwogram nan. Se yon pwogram, bon, aktyèlman la, dosye a sanse devan lajistis, nou pral konn kisa ki pral di. Se vre ke prezidan li gen dwa sa a, men gouvènè yo tou yo menm, puiske yo se chèf nan eta pa yo a, yo kapab toujou kanpe dandi pou pwogram nan pa avanse. Men, agiman petèt yo avanse a pa sifizan, men m p ap rantre la, m ap tann avoka a pito, l a di n plis detay, men paralèlman, pou moun ki gen tps yo, m si ke yo pran desizyon pou yo pwolonje li. Bon, m toujou di sa, paske yo fè politik ak li, men e pa yon bagay gratis li ye tou, paske ou peye pou renouvle tps la, byen ke m kwè yo mande yon bagay pou reenskri yon bagay konsa. Ok, donk n ap konn plis detay, paske dosye sa m pa t janm twò pale de li, paske m vin rann mwen kont Ayisyen anpil ladan yo pa twò renmen verite, sa di kèlkeswa sa w tante di moun nan pou w di l verite a, Eveline, enben yo pran l yo vire sans li, paske sèl sa pou w ta di l pou l bon, se di l Eveline, enben m ap aplike pou ou degaje w vini. Alòske se pa konsa bagay la ye, gen yon pakèt detay ki rantre an liy de kont e sa t fè mwen pa t rantre ladan l, men m ap pale toutalè ak avoka Mèt Eddy Laguerre sou sa pou n konnen plis sou dosye sa. Paralèlman, jan m te anonse l, paske sa li enpòtan pou n sinyale tou, gen plizyè enfimyè ki toujou ap swiv mwen la, ke m toujou salye, nurse, e ki ap travay, de moun ki etidye anpil, ki pa dòmi nan nwit, ki etidye, ki gen diplom yo, k ap travay, etsetera. Alòske gen yon pakèt raketè yo menm, ki pa deside al lekòl, men k ap achte diplom paske yo di yo ke se sa k rive wi. E pa etonan w ap jwenn anpil Ayisyen ladan l. Anpil Ayisyen paske depi yo rive nan peyi a, yo di yo mwen pou fè kòb, se nan pati medikal la pou rantre. Men yo pa rann yo kont pou vin yon nurse, yon bon nurse, fò w al, fò w etidye. E mwen sa m ap di la, m ap di l an konesans de koz. Paske m konn leve 3 zè di maten, epi limyè m wè k limen nan kay la. Pandan mwen menm m ap wonfle, a ki ap etidye li menm. Paske se yon gwo responsabilite lòske w chwazi pou w al etidye branch sa a. Sa di lè w se yon nurse, sa di w se yon enfimyè, kote w ap pike moun, w ap pran san, w ap fè yon seri de bagay, w ap pran swen moun, ou gen yon responsabilite. E gen chaj tou ke w ka pote si gen yon moun, pa egzanp, ou pike mal e moun sa mouri. Ou konprann sa k fè nenpòt moun pa kapab vin rantre nan sistèm nan. Men m gen enpresyon Florida, gen anpil bagay sa yo ki pase fasil. Men New York li pa fasil. Se vre ak tout kote, sa k rive se ke pou pase New York State test lan, se yon gwo egzamen li ye ki trè difisil. E gen anpil moun ki tonbe ladan l e mwen gen enpresyon se apati de sa menm ki fè ke New York an patikilye, yo dilijante yon ankèt, paske ki sa k rive gen yon pakèt moun ki pa ka vin pran kou a, oubyen pa ka pase tès la nan New York, yo al pran l Florida pou pi fasil. Gen sa. Men kounye a, ki sa k rive New York ki genlè estime gen yon pote boure nan Florida ki fasil, kounye a New York egzije anpil moun menm si yo pran tès la, m pa di tout moun paske m pa konn tout detay yo, men gen moun ke mwen konnen, ke m ka temwanye, ki pran tès la Florida, ke lè yo, piske se New York y ap viv, kounye a New York egzije pou yo repran tès New York la. Men pwoblèm nan. Yo pa janm ka pase l, e sa k fè kounye a New York vin egzije yon ankèt pou konnen sa k pase. Ebyen nan kad sa, ban m di nou, jodi a menm, genyen, m wè mizajou sa jodi an, genyen FBI, donk ajan federal, yo arete plizyè moun yo sispèk nan eta Florida nan yon arnak, kidonk fo diplòm detid denfimyè. Sa di son pakèt moun n ap rele wè sou TikTok, Facebook, moun yo di w se nurse, Miss Entèl. Miss Entèl, pa, epi si w betize li rale diplòm li ba ou, ba ou, o kote w te etidye, wa m gen diplòm mwen e nurse m ye. Ou konprann sa? Sa yon peyi difisil wi. Ou konprann? Son mond difisil, kounye a sa k rive se ke, eben, FBI arete Jodi a menm anviwon 25 moun yo sispèk, moun sa yo akize yo le fè ke yo ap vann diplòm enfimyè fabrike a dè milye, dè milye detidyan, sa di e pa yon grenn non, dè milye detidyan e se fo diplòm sa yo itilize pou fè yo pase egzamen de lisans. Hum! Ooh bagay yo anpil. Bon wè nèg truck driver yo tou fò n ta fè yon tès pou yo wi. Eh nou pa nan fè bay bagay sa ka fè emisyon an kraze. Non bagay sa ka kraze emisyon an plat wi nan Florida men son verite wi. Ase mwen m sonje pou m pase tès pou m gen CDL mwen. Valè bagay nèg fè m fè ou konprann pou m li machin nan nèt wi. W ap li kamyon an nèt. Ou konprann sa m di w? Chè, humm, bagay yo anpil wi. On ti tès m pral pran pou CDL, m pa dòmi non. Pou m ap etidye, je, gade YouTube, gade bagay, m pa dòmi non. On ti tès CDL m pral pran. Ou konprann sa m di w? Bagay yo anpil wi. Ebyen, sa k pase la lasosyete, anviwon 25 moun la a, yo arete, yo mete anba kòd, yo akize moun sa yo kòm moun ki fè pati yon asosyasyon malfetè, eben yo fòme yon rezo kote yo ap ponn lisans nan eta Florid la, nan sid Florida sitou, donk e yo faktire de manyè ilegal chak elèv, tande wi peyi a, chak elèv sa yo antre 10,000 a 17,000 dola US pou yon diplòm denfirmyè otorize san ke moun sa yo pa gen ankenn fòmasyon apwopriye. Daprè otorite federal yo ak dosye jidisyè yo, enben gen yon pakèt lekòl ki ta enplike nan dosye sa a k ap founi kòmsi yon sòt de fòmasyon trè kout. Bon, m pa konnen, men m konnen pwogram sa yo dire antre 2 a 4 an e plis. E m di w m ap pale an konesans de koz, men Maki sou 4 an la l ap etidye. 4 an detid e l poko fini. Paske se yon BSN li ye. 4 an detid e l poko fini. Sa a di ke moun yo annik chita la gen lè yo fè 2 mwa, m pa konnen 3 mwa, yon kou, mwen de 1 an, epi yo gentan enfimyè, fò w rele yo mis. Ah, Darline, ou mèt chire diplòm ou a wi. Paske pou tan w ap pèdi nwit pou etidye. Ou konprann sa m. Se yon peyi, se yon mond tèt chaje n ap viv la a wi. Eben, moun sila yo, eben yo ba yo yon seri de kou, kòmsi m ta kapab di w entansif. Alòske moun sa yo ta sipoze nesesite omwen 2 zan kòm travay klinik, yo ta sipoze fè egzamen nasyonal e pou yo gen yon sètifikasyon, tandiske enstriktè lekòl sa yo, yo pase pa chimen kout pou yo ba yo yon sòt de pwogram ki fasilite ke yo gen lisans pou pratike swen enfimye sa a nan yon pakèt eta. Donk, laplipa de etidyan ki genyen fo diplòm sa yo an swen enfimye, yo ta sipoze pase egzamen yo de sètifikasyon, enben, anpil ladan yo, jan m te di a, lè w rive Nouyòk, yo bloke, paske nan eta sa a, li parèt difisil. E Boston tou, yo di m li yon ti jan difisil. De plis, yon sètifikasyon de Nouyòk ki pèmèt enfimyè yo pou pratike laba, e plizyè lòt eta, don Florid an patikilye, enben, bagay sa a se yon veritab tèt chaje. Aswit ankèt ki mennen, eta federal gen kèlke milye etidyan ki genyen fo diplom nan men yo nan zafè swen enfimyè, kote ke yo vin pase egzamen lisans nan yon pakèt eta, pami yo Nouyòk. Enben, dezòmè moun sa yo, yo pèdi sètifikasyon sa yo an rezon rejim sa a ki yo vin konstate ki son yon rezo fwod kote gen anviwon yon tyè de 8000 etidyan ki te peye diplom sa yo, diplom enfimyè bidon a yon seri de lekòl nan sid Florid lan, e gen yon pakèt lòt ki fini pa reyisi egzamen lisans yo, malgre tou. Donk, genyen pwokirè ameriken Markendy Lapointe ki avèk FBI, ministè sante ak sèvis sosyo ki jisteman prevwa pou l kenbe, pou l bay yon konferans de près, m kwè se jodi a menm, donk yo ba li deja, pou kapab divilge rezilta sa ke pwokirè federal yo dekri kòm yon operasyon d'application de la fraude importante. Wè, sa di yo lanse yon operasyon la, yon operasyon ki batize une opération d'application de la fraude importante, yon fason pou yo bouske yon seri de moun ki nan bagay sa. Donk genyen avoka nan distri Sid Florid, ankèt federal sa, li kòmanse depi 2019 avèk, ta sanble, e sa m t ap di w, FBI enfiltre moun yo, yo pa konnen, kote ke yo te kòmanse kondwi yon operasyon sa, d'infiltration du FBI, wi. Ou tande dcpj, ou ka enfiltre moun yo, yo pa konnen. Donk FBI vin la tou, li vin pran kou. E gon kou k ap bay. Ajan FBI vin pran kou pa l tou. Ou konprann sa m di nou? Donk yo kòmanse, yo kondwi operasyon d'infiltration sa du FBI ki vize inisyalman 2 moun, 2 zòm dafè nan Fort Lauderdale, se Geralda Adrien e Roosevelt Predestin. Oh, m pa konn si yo anba live la. Bon, li pati sa byen papa. Ah, nèg a di ke m akize yo. Bon, m eseye gade l wi, pou m konprann. Mwen m pa vle nan kont. Wè jan nèg ap takle m isi kounya. M pa vle nan kont papa. Wè, bon, m gade m wè. Bon, m li sa. L'enquête fédérale a commencé en 2019 avec un pourboire du Maryland qui a conduit à une opération d'infiltration du FBI qui visait initialement deux hommes d'affaires de Fort Lauderdale, Geralda Adrien et Roosevelt Predestin, ki yo tou lè de, tande, yo tou de plede koupab nan yon konplo an vi pou yo kapab komèt yon kourye a yon fwod par fil. Yo kopere, wi se sa, yo kopere avèk otorite yo e yo kondane a pli de 2 zan e 3 mwa de prizon an 2022. Humm! Non m gade byen wi Pauline. Men donk Geralda Adrien e Roosevelt Predestin, yo tou lè 2 plede koupab, wi yo plede koupab a un complot en vue de commettre un courrier et une fraude par fil. Ils ont coopéré avec les autorités et ont été condamnés à plus de 2 ans et 3 mois de prison en 2022. Adrien, misye te posede, te genyen 2 sosyete dansèyman prive. Oh! Ba yo la. E gen Docuflex, gen dwa gen moun la te nan lekòl sa yo. Docuflex, non zanmi sa genlè l pap swiv emisyon an, fòk ou swiv emisyon an papa. Pou konnen lè map pale nan mikwo a, tande Docuflex, epi genyen More and Power Policy Health Care Services, kote ke Predestin, misye te yon anplwaye. Oh, sa di youn te bòs, youn te anplwaye, 2 nèg sa yo, ansanm, yo konpoze avèk Siena, Siena College, alò se, m gen enpresyon Siena College of Health, Siena Education Centre ki nan Lauderhill, e Palm Beach School of Nursing de Lake Worth, pou yo vann fo diplòm sa yo ki revele jisteman daprè relve nòt ke yo jwenn. Selon achiv jidisyè yo jwenn donk kote lekòl sa yo te fè pati de lekòl, bon m reprann non sa li menm, genyen Sina Education, wi se Siena Education Centre ki twouve l nan Lauderhill epi genyen Palm Beach School of Nursing de Lake Worth, Wi, ou kwè e pa pou zanmi an sa ye l menm, n ap gade sa pi devan. Donk moun sa yo, yo mawon asosyasyon pou yo vann fo diplòm sou zafè enfimyè. Egalman, sible inisyalman prezidan, men sa m ap di w la, prezidan lekòl sa a, lekòl Palm Beach School of Nursing, ki se Johanna Napoléon de West Palm Beach, wi, Johanna Napoléon. Non sa a s on non ke mwen pèsonèlman, m te genyen plizyè plent kont li. Jiskaske gon lè m sonje si m al tcheke, m te pwente l di dwa, men m pa t rete sou dosye an, paske jan m di nou, mwen pa trete enfòmasyon san ke m pa gen de sous konbine. Men m te, on fwa m te pale sou sa, men m pa t rete sou li. Donk se yon dam ke yo ap tcheke sou li lontan ki se Johanna Napoléon. Gen moun ki di l se sè Napoléon Johnson. M pa gen twòp detay sou sa, petèt n a retounen sou li. Donk, Johanna Napoléon de West Palm Beach, ki plede li menm koupab pou menm akizasyon konplo sa a, kote li kopere avèk otorite yo e l ap tann kondanasyon l. Sa di Johanna, li plede koupab e pou lenstan lòt nèg yo ta pran 2 zan la sou 2 zan, yo pral pran 2 zan 3 mwa prizon. Li menm Johanna tou li kopere, yo poko pwononse sou kondanasyon l. Kidonk, se si ke li kapab pran ti bagay li, n pa konn konbyen tan l ap pran. Donk 3 akize sa yo, yo konkli dezakò, yo pledware avèk pwokirè adjwen ameriken Christopher Clark e yo ede anketè yo devlope yon pi gran ka. Ou konprann sa ki bay 20 nouvèl arestasyon. Wi. Kèlke zafè yo te depoze lendi devan tribinal federal Miami e Fort Lauderdale, pami moun nouvèlman enkilpe gen Enid Sanon. Oh! Enid Sanon? Fò n al chèche sou dam sa. M ap di m ap di n sa nou jwenn sou li demen maten. E demen si Dye ve, demen aprèmidi. Enid Sanon, non sa atire atansyon m tou wi. Ou kwè Enid Sanon se pa menm moun, bon m pap fè, m pap di sa, bon m kite, bon m mennen ti ankèt mwen. Men m kwè Enid Sanon sa, bon ok m bay vag. Se l posib pou se menm moun patnè yo arete nan touye Jomo a, m ap vini sou li. Enid Sanon, ki li menm pwopriyetè Siena College of Health Education Center, Education Center, Siena Education Center, epi gen Charles Etienne ki se prezidan Sacré-Cœur International a Fort Lauderdale. Oh oh, kwè m pa t wè lekòl sa yon lè. Genyen dosye jidisyè ki pa t repetòrye nan lè avoka Sanon ak Etienne yo, yo pa, yo donk, yo pa jwenn yo pou yo kòmante. Donk wi, gen dosye yo pa t jwenn, donk yo pa jwenn yo pou kòmante. Donk selon yon ka, Sanon li kolabore avèk Adrien, ok, e Predestin, epi gen lòt moun yo vann an 2016, tande wi, 2016 fo diplòm, daprè sa relve nòt yo rapòte. Donk gen etidyan ki reprezante fosman, donk yo te swiv kou yo nòmalman, fòmasyon klinik nesesè pou yo kapab jwenn diplòm yo an swen enfimye, donk selon yon lòt ka. Donk Etienne kolabore avèk Adrien, Predestin et d'autres yo vann anviwon 588 fo diplòm. Oh. Donk dosye jidisyè la montre ke an 2021, gen yon anplwaye d'infiltration du FBI, men bagay lan, donk gon ajan FBI k al pran kou tou, l ap swiv nèg yo, kote l rankontre ak Adrien, nan biwo misye menm nan Fort Lauderdale, kote ke l eksplike pwogram nan nòmal, Ekòl enfimyè yo dire 22 mwa e yo kapab koresponn a 4 an nan yon grand inivèsite. Donk, pandan pwogram nan, Adrien deklare ke li genyen, li trete etidyan yo nan yon lekòl enfimyè an pwobasyon oubyen fème, de sòt ke etidyan yo, yo ta kapab frekante lekòl sa pandan yon sèten tan. Adrien ofri a anplwaye enfiltre a yon diplòm Palm Beach School of Nursing and Training pou yon egzamen de lisans a New York, ebyen kou sa te koute 16 mil dola ameriken! Men kote yo pran misye a. Donk misye al ofri ajan FBI la diplòm li rapid depi pa san pèdi tan. Ou pa bezwen pèdi tan. Ou wè m di w pwogram nan, li dire 22 mwa frè m. Men depi w bezwen la rapid diplòm ou, san pwoblèm m ba ou l, kale m 16 mil dola vèt epi m ba w diplòm. Se yon peyi difisil. Ebyen FBI kontinye ankete sou yo. Ou tande sa dcpj? Prenez note! Alò, m oblije rete sou sa paske dosye a enpòtan. Paske pa bliye, gon pakèt non k ap site la, se non ayisyen yo ye tou. Se ayisyen yo ye. Sa vle di ke anviwon 25 moun arete nan kesyon fwod, yon rezo t fòme pou ap vann diplòm. Sa di gen anpil moun ou wè k ap byen pase Etazini. E sa m t ap di moun yo wi, ou wè. Gen anpil moun k ap byen pase, ou pa konn kòman y ap byen pase a. Sa di e pa yon grenn etidyan yo ap vann sa, se dè milye detidyan. Parese t pa vle al lekòl pou w travay pou w etidye.